pa konnen si gen anpil moun ki pa kwè menm jan ansanm avè m. But, pou m ta kwè sa m wè k ap pase sou rezo a, fòk se Samy avèk bouch pa l ki pou ta di m wi Milova, sa w wè a, sa w tande a se verite. Paske Samy se yon moun m travay ansanm avè l, m fè pwomosyon pou biznis li depi 2021, m fè prèske 1 an ap travay ansanm avè l. Se yon moun ki nan kontak mwen, nou zanmi sou TikTok, Instagram. Se yon moun ki poko janm, like, m ka di, derespekte m, nou fè yon pakèt tan konn ap pale nan telefòn, pataje ide. Se yon moun ki pa janm depase liy li. E se yon fanmi ki vrèman bèl sou rezo a, sa ba w anvi, kòmsi anvi viv. Mwen menm, m ka toujou di sa, timoun Amerika se yon pakèt timoun ki gate yo ye, yo mentez, yo mentè. E se youn nan bagay m toujou di m pa anvi leve pitit mwen pa bò isit sa. Paske ou wè lè ti bebe fè m yon bagay fòk m ka fout li bon kout pwen ayisyen pou m mete bon nanm sou li. Bon kout pwen manman m konn ap ban mwen yo. Lè m ap bay manti pou m di konsa gen journée de couleur, lè m ap bay manti pou m di konsa ke m pral nan seminè patati patata, lè yo konn ap demoute m a baton mete bon nanm sou mwen, mwen menm se konsa pou pitit mwen an leve. M pa nan bagay timoun lè w di l A l di w l ap rele polis pou ou, lè w di l B l di w konsa ke li se ameriken li pa ka pran baton ameriken, cheri m ap fout ou gwo kout pwen an ameriken tou. Timoun isi son pakèt timoun ki gate, sa fè anpil nan nou fòk nou pridan nan kòmantè nap fè. Paske mwen m poko kwè, e pa gen anyen ki ka fèm kwè san ke se pa yon videyo, oswa yon foto, oswa li menm ki pou ta di wi mwen fèl vre. Paske sa pa ka antre nan kràn mwen, Samy sa m te wè a m te konnen m konn pale avèl la, se pa moun sa m konnen. Se pa moun sa ki ka fè yon bagay konsa. Moun pa plede pou moun, men sa m derefize vale l. Li rete la nan gòj mwen, li pa ka desann. Ok, so petèt se yon malantandi, petèt bagay la jan nou konprann li an li pa konsa, ann tann toujou avan ke nou di sa k pa sa. Paske mwen m pa ka kwè bagay sa, m pap ba nou manti.